Alò, jiske la, nou te, nan tout videyo nou yo, nou te travay avèk yon sèl klas, ok? Donk, nan pwojè pa m nan, non klas mwen an se ma classe. Alò, m te fè yon videyo deja ki te pale de sa. Answit, nou te travay avèk yon sèl metòd. La méthode main. Ok? Donk, se anndan metòd sa a, enben, tout pwogram nou yo, yo egzekite. Mentnan, moman an rive kote nou pral kreye pwòp metòd pa nou. Donk, jan nou wè sa, chema, m ap reprann li. Sa se yon klas, ok? Li fini la. Answit, anndan klas la, gen yon metòd prensipal. Yon metòd prensipal, enben, ki rele main. E se anndan l, pwen de depa pwogram mwen an ye. Donk, se la m ap mete enstriksyon ki pral nan pwogram mwen an, oubyen kòd sous mwen an, se anndan l. Men, mentnan, avèk la notion de fonction ke nou pral kreye, nou pral kreye pwòp fonksyon pa nou, ebyen, nou pa oblije mete tout enstriksyon nou yo anndan fonksyon main nan. Donk, nou pral kreye pwòp fonksyon pa nou. Ki kote nou pral kreye fonksyon nou yo? Ebyen, se jisteman anndan klas la. Ok? M ap di sa, sa trè enpòtan, m ap repete li. Fonksyon nou yo, nou p ap mete l anndan, nou p ap kreye l anndan fonksyon main lan. Men n ap kreye l pito anndan klas nou an. Ok? Si ou kreye fonksyon lan anndan fonksyon main nan, ki deja egziste, oswa ou ta mete l, pa egzanp, deyò klas la, enben, pwogram ou an, li p ap konpile, l ap afiche anpil erè, paske fonksyon an li dwe kreye anndan klas ou a. Ok? Donk, nou ka wè egzanp lan byen klè, fonksyon main nan, se anndan klas la li ye. Ok, se anndan klas la li ye. Men, ou pa ka kreye yon fonksyon anndan yon fonksyon. Donk, fonksyon an, se ou ka aple yon fonksyon anndan yon fonksyon. Pa egzanp, fonksyon nou yo, nou pral kreye nan espas sa a. Ok, swa nou mete l nan espas sa a, ki se anndan fonksyon, anndan klas nou an, osinon ou mete l nan espas sa a. E apre, nou pral aple l anndan fonksyon main nan. Vwala. Alò, nou pral kreye yon ti fonksyon tou senp ki pral, jisteman, enben, di bonjou. Donk, nou pral kòmanse trè senp. Apre sa, nou pral pran fonksyon ki pale, ki retounen de rezilta, eksetera. E se la nou pral rankontre yon mo nouvo. Ebyen, pou nou kreye fonksyon nou an, n ap mete, nou te di fòk nou gon tip, yon pòte. Pòte yo, yo plizyè. Men an atandan, nou pral travay avèk la portée public. Ok? Donk, pa enkyete nou, lè nou rive nan pwogramasyon oryante objè, nou gen pou nou konprann pòte, mo sa pi byen, pòte piblik, nou gen pou nou wè lòt ankò. Men pou lenstan, nou mèt fè m konfyans, jis swiv menm jan avè m, fè menm jan avè m. Donk, tout ira bien. Donk, nou te di, premyèman, fòk genyen, pou nou kreye yon fonksyon, fòk genyen le mo, fòk genyen pòte. Ebyen, pòte sa, se public, nou mete public. Dezyèmman, nou te pale de tip fonksyon an. Etan done fonksyon nou an, li p ap retounen okenn rezilta, se jis li la pou l afiche yon mesaj, ebyen, pòte l ap void. Ok, void siyifi neyan oubyen ryen. E li mache ansanm avèk sans sa ke nou vle a. Void siyifi ryen, donk sa vle di fonksyon nou li p ap retounen anyen. Answit, nou te pale de non metòd la. Pa egzanp, fonksyon m nan, kisa l pral fè? Li pral salye, li pral di bonjou tout le monde. Se sa, se enstriksyon sa m pral mete anndan l. Enben, m ka rele l salye. Ok? Oubyen salitasyon. Wè? Ok, donk, apre sa, nou te pale de yon couple de parenthèses, e nou te di anndan l genyen de paramèt. Men fonksyon nou an, li p ap travay avèk de paramèt, donk nou p ap mete anyen. Ok? Nou p ap mete anyen ladan l. E pi devan, n ap wè kijan pou nou itilize paramèt. E answit, nou te pale de yon pè d'akolad. Donk, e anndan pè d'akolad la, se ladan l enstriksyon nou yo pral ye. Ok, la, m kreye yon fonksyon. Ok, m kreye yon fonksyon. Donk, nou wè eleman yo. Nou gen premyèman pòte fonksyon an. Dezyèmman, nou gen tip de retour fonksyon an. An lokirans, void, paske pa nou an se void, paske fonksyon nou an se jis salye l pral salye. Li pa fè gran choz, se jis yon mesaj li pral afiche nan ekran. Donk, pou sela, nou jis mete tip de retour a kòm void. Donk, depi nou ap itilize yon fonksyon ki p ap retounen anyen, se jis yon mesaj l ap afiche, ebyen, n ap mete l de tip void. Enfòmasyon trè enpòtan pou nou kenbe. Apre sa, nou gen non fonksyon an. Ok, nou gen non fonksyon an. Non fonksyon an, se avè l nou pral aple fonksyon an. Menm jan nou te wè sa nan videyo ki vin avan yo, kote nou te, pa egzanp, lè nou t ap abòde l'objet string, les méthodes de l'objet string, nou te wè, men nou pran non fonksyon an, nou mete, nou aple l sou yon varyab, tèl ke pa egzanp, nou te wè ma phrase, etsetera. Donk se pwen, donk nou, se non fonksyon an, avèk yon couple de parenthèses. Donk nou pral wè sa talè konsa. E aprè nou wè, lè nou fin gen non fonksyon an, enben, nou wè nou gen yon couple de parenthèses. E couple de parenthèses la, enben, li pral itil tou lòske nou pral aple fonksyon an, e li itil tou pou nou mete agiman nou yo. Men nan ka pa nou, nou pa itilize agiman. E anfen, nou gen yon paire d'accolades, e se anndan paire d'accolades sa, enben, enstriksyon nou pral mete ke fonksyon an pral egzekite yo, yo pral ye. Alò, fonksyon nou an, nou te di li pral jis afiche bonjour tout le monde. Enben, anndan l, m ap mete, wè, sysout. Ok, sysout, epi anndan sysout la, m ap mete fraz mwen an, ki se, wè, bonjour tout le monde. Oubyen, ok, bonjour tout le monde. Ok, vwala. Donk, fonksyon m nan, se sa l pral fè. Li la sèlman pou li afiche mesaj sa a ki ladan l lan. Donk la, m fin kreye fonksyon m nan. Ok, ban m fè yon ti espas. M kreye fonksyon m nan. Donk, fonksyon m nan, li prè. Li prè pou m itilize l. Men, si m eseye konpile kòd sa a, w ap wè l p ap afiche anyen. Li p ap afiche anyen nan konsòl la, paske m pa aksyone fonksyon an, an kèlke sòt. Donk, m kreye fonksyon an, se vre, men m pa aple l. Sa vle di, lè w fin kreye fonksyon an, ou mete enstriksyon an anndan l, enben, pou l egzekite enstriksyon an, fòk ou aple l, fòk ou rele l an kèlke sòt. Ou rele l, epi kounye a li vini, li egzekite enstriksyon yo. Pou aple fonksyon an, enben, nan Eclipse, se, ou pral fè sa nan fonksyon main nan. Se nan fonksyon main nan, ou pral aple fonksyon an, paske main nan, se li ki pwen de depa pwogram ou an. Kòman w aple yon fonksyon? Enben, nan fonksyon pa m nan, pou aple yon fonksyon, alò, nan fonksyon ke m kreye a, nou pral aple fonksyon sa konsa. N ap pran non fonksyon an ansanm ak tout couple de parenthèses la. Ok? Nou pran l, nou fè kopi, kontwòl C, epi nou kopye l, epi nou vin la nan fonksyon main nan, epi nou kole l, epi nou mete yon pwen virgil. Ok? Donk nou mete yon pwen virgil. Donk nou wè li souliye an wouj, m pral eksplike nou poukisa. Men, an nou repran nosyon an. Mwen di, mwen fin kreye fonksyon m nan, pa vre? M fin kreye l, jan enstriksyon te di sa, fòk mwen gen yon pòte, fòk mwen gen yon tip, e nou mete void paske fonksyon m nan p ap retounen anyen, se jis yon mesaj l ap afiche. Answit nou gen non fonksyon an, apre sa nou gen yon couple de parenthèses, e anfen nou gen yon couple d'accolades. E mwen te di anndan akolad la, enben se la m pral mete enstriksyon m yo. E enstriksyon m nan se bonjour tout le monde ke fonksyon m nan pral afiche. Mentnan m vle ke lè m konpile pwogram sa, enben pou enstriksyon sa ki anndan fonksyon an, li parèt. Enben pou sela m pral aple fonksyon an ki gen enstriksyon anndan l lan. Enben mwen di pou aple fonksyon an, ou pran non fonksyon an avèk tout parantèz la, epi wè m kopye l, m kole l anndan fonksyon main lan. Kounye a, lè m egzekite enstriksyon sa, e mwen konpile pwogram mwen an, enben li pral afiche, li pral, sa l pral fè, pwogram nan, li pral vin la, li wè non fonksyon an. Enben sa l pral fè, li pral pakouri tout klas la, li pral chache ki fonksyon ki gen non sa. Ok, ki fonksyon ki rele salye. Enben, li pral tonbe egzakteman sou fonksyon sa, epi li pral egzekite enstriksyon ki anndan l lan. Ok? Donk, se konsa l pral fonksyone. Mentnan, poukisa li souliye salye an wouj? Eclipse li souliye salye. Èske se paske li pa konèt li? Wi, li pa konèt li. Li pa konn salye. Rezon an se paske, e enfòmasyon m pral ban nou la trè enpòtan, li souliye salye kòm etan yon fonksyon, kòm etan non yon fonksyon li pa konèt, se paske mwen aple fonksyon m nan anndan yon lòt fonksyon ki genyen yon pòte statik. Donk, lè w ap aple yon fonksyon, pa egzanp, kòm fonksyon pa m nan, anndan yon lòt fonksyon ki genyen kòm pòte statik, nou gen pou nou wè mo kle statik la nan pwogramasyon oryante objè, pa enkyete nou, ebyen, ou dwe mete fonksyon w lan tou kòm statik. Èske nou pa wè? Fonksyon main lan, li gen pòte public, li gen statik tou. Ok? Li gen public, li gen statik. Enben, si w ap aple yon fonksyon anndan l, enben, fonksyon w lan, li dwe genyen mo kle statik la tou. M pa konnen si nou konprann, donk eseye retounen videyo a pou nou kapab konprann sa pi byen. Enben, pou sela, pou m retire erè sa, pou Eclipse kapab rekonèt li, enben, m pral la, enben, apre mo kle public la, enben, m mete fonksyon m nan kòm statik osi. Ok? Epi w ap wè erè la ap disparèt. Donk, se vrèman senp. Donk la, lè m konpile pwogram mwen an, enben, jan m te eksplike nou sa, l ap afiche mesaj ki anndan fonksyon m nan. Donk, m konpile l, vwala, w wè l afiche bonjou tout le monde. Donk, avantaj la, se ke m ka aple fonksyon sa otan de fwa m vle, m pa bezwen al nan reekri kòd la, reekri bonjou tout le monde, bonjou tout le monde. Donk, konsa, pwogram mwen an vini ekstrèmman lejè, li p ap okipe anpil espas nan memwa òdinatè m nan. Donk, tou sa, ou remake, m ka aple l valè fwa m vle. Pa egzanp, m ka kopye sa, m kole l, epi vwala, l ap afiche bonjou tout le monde de fwa. Ok, otan de fwa ke w aple l, se otan de fwa l ap afiche bonjou tout le monde. Si m kopye l, pa egzanp, m kopye 2 sa a, ok, mete l la. Donk, l ap afiche, bon, wè, 1, 2, 1, 3, 4. Donk, l ap afiche bonjou tout le monde 4 fwa. Donk, sa vle di, otan de fwa w aple fonksyon an, se otan de fwa l ap afiche mesaj la ki anndan l, l ap egzekite enstriksyon an. Donk, la, avantaj se ke ou pa pral nan reekri kòd ki anndan l lan ankò. Ok, ou pa pral reekri kòd la. Donk, si pa egzanp, ou bezwen aple, ou bezwen nan plizyè pati nan pwogram ou an, afiche bonjou tout le monde, ebyen, ou pa pral bezwen reekri bonjou tout le monde lan otan de fwa. Donk, ou jis fèmen l anndan yon fonksyon, ok, ou jis fèmen l anndan yon fonksyon, epi apre sa, ou aple l fonksyon an pa non l. Donk, konsa, pwogram ou an, ou pa gen yon kòd ki repetitif, paske an pwogramasyon, la répétition pose problème. Donk, si ou gen yon pwogram w ap pede mete yon seri de kòd, menm kòd la, plizyè kote, donk w ap pede ekri menm kòd la plizyè kote, donk lè w pral fè mizajou nan pwogram sa, l ap ba w pwoblèm, paske, ebyen, sa, se pa yon movèz pratik, se yon movèz pratik ke li ye an pwogramasyon. Donk, nou, se sa, donk, la création de méthode. Donk, nan videyo ki vin apre a, nou pral kontinye kreye metòd avèk d'autres types, nou pral wè kijan nou ka kreye metòd avèk agiman pou nou kapab ale pli lwen nan pwogram nou yo.